manje gate. Depans pa gran s on tèt chaje. Ladan tout avwa yo pase. Ou wè traka nan yon fanmi. Se la timoun sa vin echwe. E pran plezi nan fwote fèy. Meyè pwodui. El Macho, bagay sa fò n sispann li, m pa renmen sa non. De quoi tu parles, baby? Ou konnen m gen mari. Mari m ap fè taksi, kounye a chak l al fè taksi ou vin la pou w vin ban pile, m pa renmen sa. Kòman sa ban pile, chérie? Ou konnen ke m renmen w anpil. E ou konnen m pa ka viv 'san ou, hein? M konn sa w ap chèche, ou vle pou mari m kite m. Men non, baby. Menm kay ou p ap ka peye. Bon, e mwen menm? E mwen menm, chérie? Tu représentes mon cœur. M pa ka viv 'san ou. Pour de vrai, tu représentes mon cœur, baby. Ou konn jwenn yon moun, ou konn tande yon moun ki viv 'san kè l? Non. Sa a fò nou sispann li paske m p ap ka kite mari m tande. Non, m pa swete ke ou kite mari w, men chérie, men e moi dans tout ça? Men ou pa ka fè anyen pou mwen, si mari m ale la, kòman m ap fè peye kay? Ou pa ka regle anyen pou mwen, sa pou m fè la? Fò n sispann, m pa kapab. Epi e kay moun w ap dòmi. On sèl bagay ou ka fè, pa plis. Ya, dis pas ça, chérie. Ou konnen byen sa w di a, se pa vrè. Kòman se pa vrè a? Men non, tu le sais bien c'est pas vrai. M ka fè anpil bagay, anpil lòt bagay pou ou. Sa vle di ou bezwen m kite mari m? Non! Se pa sa ke m di. Men, eseye wè m tou nan sitiyasyon an, Non, non. Ou pa ladan l, fòk nou mete bagay sa de kote pou m ka viv ak mari m, oke? Se pa sèl sa w konnen an ke m ka fè, bebe. Gen anpil lòt bagay ke m ka fè ke ou pako konnen. Men il faut que tu sois patiente. Kisa w ka fè? Tu comprends? Mais tu verras. Juste me donner un peu de temps, tu vas voir. Non cheri, non cheri. Mari m se mari m, mari m byen viv avè m, m p ap ka kite l pou ou, oke? Sa k pou di w, moi je suis ton futur mari. Cheri, ou konnen byen ke m p ap janm ka bliye w. Une femme comme toi est rare sur le trottoir. Jan chantè a di a, jolie, sexy, élégante, charmante. San mansyone. Oh, apa se yon atis ou te ye? Pou ou cheri m ap fè tout bagay, danse, chante, priye. Oh, priye tou? Men wi, baby, pou mwen ou reprezante la Sainte Vierge Marie, mwen menm mwen se Sen Jozèf. Ou se Sen Jozèf, e mari m sa l ye? Sen Toma. Non, se lè l sot sou nou pou l ta kwè nou yon bagay vre. Ou gen sou ou, Ayisyen pou ta ye vre. Manje gate. Konbyen ti jèn ki gaspiye nan fè foli pou. Sa k la ri? Poze, poze. Men wi, m ap rele w men nou pa janm reponn mwen. Monchè, rele w ap rele m nan, sa w konnen k pase. M t al lopital la, m te gen yon randevou a doktè m nan. Te gen yon seri de enfòmasyon pou l te ban mwen sou dosye bagay kè a. Èske w konprann? Se sa k fè w pa t ka jwenn mwen. Ok, sa doktè a di w menm? Monchè, misye di m pou le moman tout bagay yo kòrèk. Lavi m nan men m. M gen dwa viv 1 jou, m gen dwa viv 100 tan tou. Se mwen menm ki konnen kè a, depi m pran medikaman yo, e pa al nan goumen, pa al nan pale anpil, pa al nan deblozay, pa al nan diskisyon, pa al nan manifestasyon, pa al nan anyen. Èske w konprann? Ok. Epi. Doktè a pale w la, doktè a pale avè w menm. Bon, m ap tande, m tande sa misye di m yo wi. Epi, sa k parèt lèd la, ou konnen wikenn nan la, gen yon patnè m ki te envite m nan yon manifestasyon. M ta prale wi. Ou ta prale nan manifestasyon an? Oh wi. Doktè a di w non. Ah bon, m di w yon manifestasyon m tande dèyè bagay pou l ale. Oh, pou l ale? Pou l ale? Wi. Ou te gen yon bagay ou te fè vini ou bezwen pou l ale a? Ah, ou di pou l ale monchè. Ah monchè, ou tou malad, doktè di w ou pa ka fè efò. Ou pral nan pou l ale, ou pa t gen anyen ou te fè vini. Ah monchè, ah monchè. Fò w tande medsen an, se sante w avan menn. Men se sa m di misye la wi. Ou konprann, se sante w avan, tande, tande sa doktè an di w pou pran prekosyon yo menn. Ou wè l di w ka viv 100 tan, ou ka viv 1 jou. Se Alò, bagay pou l ale a, kanpe sou li. Kanpe sou li monchè. Ah. Ah monchè, fò w tande medsen an, se pou sante w brother. Ou konprann? Si w pa tande medsen an, se ou menm k ap wè l. Nan bagay pou l ale sa, ou gen dwa wè w ale avan. Avan. Apa misye ap fè bas li menm? Ou pa tande sa misye di? Nan bagay pou l ale. Sa? Nan bagay pou l ale sa, ou ka wè se ou menm ki ale avan. M ka ale avan? Wi. Kote m prale? Se ou menm ki konn ak sa w te vini, w ap mande pou l ale. Non, li ka ale, men m pa ka ale monchè. Oh. Non, monchè. Jovenel, Jovenel. Oh, m pa site non moun non, gade la misye, monchè, m sa vag. Jovenel gon pa l ap fè. Wè, se sante w avan, papa. Se sante w avan. Mwen menm, nèg PHTK sa yo mwen m pa vle wè yo. Men Jovenel pa konn sa l ap fè non. Bon, dèfwa m konn nan goumen a fanm nan la, m konn fout li kèk kalòt, m konn medam ayisyèn yo. Bon, isi, toutotan w pa wonfle yo, pa konte yo kòm gason. Ah monchè, ou nan bat fanm isit? Oh, bon, isi a pa ti zè. Si w pa leve men sou yo la, yo pa santi yo alèz non. Ou tande sa doktè an di w, se sante w avan. Sa vle di se tèt ou pou w wè, pa al nan bat fanm, pa al nan diskisyon a fanm non patnè. W ap travay pou lanmò wi. Bon, pandan n ap di sa m tou ale. Ale cheri a sa m di. Fò w tande doktè a. Fò w tande doktè di tèl bagay, apre doktè se Bondye kanmenm. Kèk doktè PHTK, si yon nèg ap di w pou pa al nan manifestasyon, se pouvwa l ap sipòte. L gen dwa sa, li gen dwa sa wi, men li vle doktè a pa bon pou sante w. Fò w tande doktè a klè, se li menm ki gen kontwòl ou, pran medikaman w, pa fè move san, pa al nan batay a fanm. El Macho, Wi cheri. Mari m prèske pou antre, ou konnen taksi pa fè kòb nan moman an, e mari m prèske pou antre silvouplè, deplase. Bon, cheri, ann gentan fè yon ti bagay vit. Oh! Anben bagay la son bouyon li ye El Macho, m pa renmen sa non, ou dwòl menn. Ebyen mari m ou pap kite anyen pou li ditou? M pa renmen sa menn. Oh! Silvouplè, silvouplè, mari m jalou, depeche pou m pa jwenn ou la pou m pa nan zen ok. Kriye, nan fè foli pou vanite. Timoun nan konn anndan lekòl, poutan li son manje gate. Depans paran l son tèt chaje. Oh cheri, kòman jounen an te ye? Ah, pa pi mal. Lapè Bondye avè w. Oh, lapè Bondye avè m. Sa misye ap fè la? M konn se la sou menm ban legliz avè w, m annik parèt. E pastè w ye? M pa fin konprann bagay sa yo la. Ye, kisa w ap fè la la mtye? Ben, mwen se zanmi Noela. Zanmi, poukisa w pa janm vini lè m la? M pa janm wè w vin la lè m la, se lè m pa la, ou bagay sa yo la. Men, mon ami, mwen pa konnen lè w la avèk lè w pa la. Pandan m ap pase nan zòn nan la, mwen. Yo te voye, non, talè yo te voye kat envitasyon ba misye, yo di w gen fèt la k ap fèt la, m pa konprann. Antouka, Noela. Non cheri, ou pa bezwen pale anpil. Se pwofesè yoga m. Pwofesè yoga? Wi. Li te fè yon ti pase la, pou nou fè yon ti pale, e pa anyen non. Poukisa se lè m pa la misye vin la? E sa m ta renmen konnen. Mon ami, m pa konn lè w la avèk lè w pa la. Se ke m byen avèk Noela la. M se pwofesè yoga l. Oh, men depi kilè ou te byen avè m, m pa janm konnen li zanmi w? M kwè m di w m pa la ou pa la gason. Konbyen fwa m di w sa deja? Cheri. Konbyen fwa m di w sa deja? Non cheri, pa fè diskripsyon, konn tout bagay deja. Oh. Kalme w, kalme w cheri, pa pale anpil. Se pa diskisyon ki ap fèt la, yon nèg vin la, nèg la pa gen dwa la. M pale w. Cheri, M pale w, m pale w pa la gason. Kalme w, ok? Se, se. Wi cheri, se medite nou t ap medite sou bagay k ap pase Ayiti. Pandan m ap travay byen di nan taksi a, li va 4 è di maten al Dòval, epi kounye a la nou t ap medite sou sitiyasyon k ap, sitiyasyon Ayiti. Ki bagay sa? Non, non, talè, m pa fin konprann. Medite kisa? Gade, kay mwen an la, m pa gen lokal politik, m pa gen baz politik. M ap raple n sa byen. Ou wè isi a? Met sa nan tèt ou menm ti lami. E pa PHTK k peye l, ou tande? E pa PHTK k peye l. E pa Lavalas ki peye l. E pa Pitit Desalin ki peye l. E pa Sektè Demokratik ki peye l. Fò m di w sa. E pa ni platfòm nou, fò w tande m. Lè w bezwen al medite sou bagay Ayiti, al Ayiti, pran bwa de pakat ou, al nan manifestasyon. Si mò a fè fas avè w, si mò a fout ou sou do. Mon ami, ou ale twò lwen. Non, non. Bagay medite a madanm mwen, ou pa medite a, ou pa pran vakabon parèy ou pou al medite pa madanm mwen. Bagay, men non, medite de kisa? Talè m tande jan chantè a di a, li te 50, li moute 40, li te 40, li moute 80. Epi konsa tou, madanm mwen te nan 100, 200, epi vin nan 400. Nou la site nan bagay 400. Mon ami, pa gen tout bagay sa yo. Non, non, m konnen, m konnen nou wi nèg Monreyal. Apre sa ou pran madanm mwen, ou voye nan ti koridò avè l, ou pase nan ti vilaj, e pa vre? Nan 5 segonn. Enhen. Apre sa, ou moute nan ravin avè l, epi deblozay pete. Bagay sa m di w, aranje w. Pwochèn fwa bon la pa bon pou ou. Non m pa lò tou menm. M di w m pa lò pa la gason deja. Èske w konprann? M pa lò wi. Se pwofesè yoga. Pwofesè yoga ye èl kisa? Abadam ke badam. Akinam. It is what it is. Alèz. Non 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 w alèz vre. Tonnè kraze m w alèz. Premye vagabon menm konsa k alèz ka moun sa. An kons anndan lakay mwen w chwazi pou w alèz. Ou te ka alèz lòt kote. Èske w konprann? W ap pale de bagay politik, refleksyon sou Ayiti. Ou te ka alèz nan paleman. Konprann? Nan palè, nan bagay sa yo la, men se pa lòt bagay alèz. Èske w konprann? Ou menm m bouke pale w. Non, non, m bouke pale w. M pale w deja. Èske w konprann? M pale w. Ou wè, ou wè la, ou wè misye. M wè. Non, non, pa ka fè kòlè cheri, non. Ou wè? Ou wè? ki la, sa k genyen? W ap travay pou lanmò wi. Mwen pral pran konprime m, siveye l pou mwen. Ou alèz? Ay, men cheri. Ay, apa, e pa e de grenn ou ban m cheri. Lè w ban m de grenn nan, l ap fè m dòmi jiska demen maten cheri. Oh. Enben cheri, se pou ou l ap bon wi. Pase lè je w klè, ou ka wè lòt bagay ki p ap fè w byen. Oh. Bagay ka fè m byen. Frè an Kris mwen. Frè an Kris ou? Si m pa t respekte pou m ta fout dlo a nan figi w wi. Non cheri, kalme w. Non monchè, vagabon pa kab di m frè an Kris li m te nan koral avè l. Ou pa sonje sa doktè a konn ap di w? Se kalme w. Ou pa ka pale anpil. M pa konn nan koral a nèg la, m pa konn bagay sa la vin di m frè an Kris li. Sa doktè a ap di m kisa sa bay, doktè a di m bagay m konnen pou m kontwole, yon seri de bagay. Ou konnen w pa dwe ap pale anpil. Gade sa k rive w, manke rive w la pou ryen monchè. Cheri de grenn non ban mwen m di w l ap fè m dòmi nèt ale. Non cheri l ap bon pou ou, ou wè lè de je w klè w ap wè twòp bagay w ap imajine lòt bagay li p ap bon pou ou ok. Repoze w cheri ok. Anfòm patnè. Gyèt manman w. Doktè di misye poze pou l pa fè move san. Cheri, misye pa gon bèl asirans. Oh, nan kisa sa enterese w? Poukisa w pa al Ayiti w al fè kidnapin kout 400 mil, 500 mil? Avantaj ou gen, lè w fè gwo kòb sa yo, anyen p ap rive w. E menm jan ak taktik ou te montre m pou mari m nan, nan yoga. Kiyès ladan yo cheri? Babanam ke banam? Non, dezyèm nan. It is what it is? Alèz. Ou wè lakay pa m, lè yon bandi fè yon kidnapin, li di w it is what it is, moun yo reponn alèz. Yo pa mare moun k ap fè gwo kòb sa yo. Se moun k ap vòlè ti denn, ti kochon, ti kabrit. Se moun sa yo mare. Yo ta mare m pou yon ti kabrit, pou yon ti kochon, pou yon ti denn. Si m ta pran yon ti bèf nan men w, nan jaden w lan, la yo ta mare m pou yon bagay. Pou mwen w ta renmen al nan prizon, m pa gen bèf, m pa gen kabrit, m pa gen mouton, m pa gen denn. M pa gen jaden e m pa konn plante. An palan de jaden, ou fè m sonje chante ki di, O Kanaan, bèl Kanaan, se la mwen vle rete toutan. Apa lakay mwen an tounen yon studio, si te gen kamera la ou ta tou fè yon live. Ou pa gen kafe la, ou pa gen te la. Men sa pou n fè l. Pou nou tou fè vèy la, misye prèske ale. M ka tou fè misye, pou asirans lan, m ka ede w. Depi w vle, m ka tou fè l dòmi nèt wi. Fout ou deyò la, lanmerd! Pa fout betiz yo avè m. Paske m ap ranse avè w la, ou panse w ka ranse a mari m tou? Alò kot nèg soumoun? Fout ou deyò ankò! Oh oh! Gad kòman nèg soumoun mesye. Etire w andedan vye kay la pou mwen, silvouplè. E mari m ki peye la wi. Ou pa manke pa frekan, ou pa manke pa soumoun papa. Oh oh! Chérie, sa vle di? Pa fout janm pale avè m ankò. Di jou rele m nan telefòn, m ap fout ou polis. Babanam ke banam! M pa gen repons pou ou. It is what it is! Lanmèd! Fout ou deyò! Manje gate yo ye, manje gate. Sa yo se manje gate. Konbyen ti jèn ki gaspiye. Ou menm ki dabitid fre kou pan ki toujou kanpe an penpan, kote pou al shopping se nan Nat Fashion se sa nou vann an liy. Moman nou menm ki renmen bon bagay, bèl bagay, souvètman, anba vètman, anba nèt, lenjri, sandal, bag, bagay, bijou hehey se Nat Fashion li ye. Kèlkeswa kote w ye, Nat Fashion depi Ottawa ap trete w tankou wa. Se yon kesyon de tout moun jwenn. Jan chante a di a, Stéphanie jwenn, Marjorie jwenn, tout moun jwenn, ratatam, tapatabam, tout moun jwenn, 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 hum hum hum. Non sèlman nou di gen bagay e n bay bagay tou. WhatsApp nou se 613 219 70 56 ou vizite nou nan www.natfashion.com. Nan moman se Natfashion li ye, lakay se lakay, se taw taw, gri gri gri, pidaw! Restoran La Belle Créole, du lundi au dimanche. Traiteur disponible sous demande. Ou konprann? Pwason, fritay, vyann, bagay, tout bagay yo nèt depi w konn gou dyòl ou pase wè Sandra Desgrottes, ou konprann, nan 4077 de Castille, kwen Pi 9 la, nan kè Monreyal la, la, ou konprann? 514 357 6093. Dirije pa Sandra Desgrottes, afè pa nou, e sa l ye, ou konprann? Bagay yo nèt disponib, pase la epi ba w. Èske w gen sa nan tèt ou? Ha! Ou gen sa nan pye w? Ha! Èske w gen sa nan je w? Ha! Ou gen sa sou ou? Èske w gen sa nan tèt ou? Ha! Ou gen sa nan pye w? Ha! Èske w gen sa sou ou? Ha! Ou gen sa nan je w? Pale de Louis Adidas, ha! M rive sa. M kontan wi, sa fè lontan. Pa plis ke mwen. M konnen m toujou anvi wè w. M bezwen 500 dola prete. Paske m pran kontravansyon la 500 dola. Si m pa peye l, y ap mete m nan prizon. Pierre Richard, Master, ah m ap jere sa cheri, m ap jere w menn. Mande Bondye padon non. M ap ba w 500 dola. Ou menm, yon bèl fanm tankou jan m ap gade w la, anlè w bon, anba w bon. Pierre Richard, Master, ah m ap jere w cheri, m ap jere w. Sè m nan tout fason kòmand la se bwa w voye pou mwen, se fè mwen bezwen. Ok, se pou ou. Paske m fèk fin akouche. Ok! Dam nan ki te pase kòmand lan se pou ou? Wi, wi. Ok, mwen m pa t konnen m voye yon pakèt bwa ba ou, m panse ke se te bwa l te bezwen. Non, se fèy. Paske w fèk fin akouche vrèman. Ou pa ka nan afè bwa. Non, se fèy. Se nan fèy pou w ye. M pral korije sa, pa enkyete w. HC Production pap fè erè. Sa e pa fòt mwen, paske mwen menm m panse se bwa l bezwen. M chaje l anba bwa, mwen menm m panse se te bwa. Men si w fèk fin akouche vrèman, e fèy pou m voye ba ou. Pa gen pwoblèm, m ap korije sa, pa enkyete w. Se yon pwoblèm ou genyen avèk bwa m te voye ba ou yo oubyen se yon pwoblèm ou genyen avèk bwa an jeneral? Mesye, se ti sè m nan te pase yon kòmand mwen, ou voye yon pakèt bwa mwen, men se fèy mwen bezwen. Ok, ok, ou menm se fèy ou bezwen menm? Wi. Se pa yon pwoblèm ou gen ak bwa? M fèk fin akouche, m bezwen fèy. Ah, vre, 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 ou fèk di m sa vrèman. Ou pa bezwen bwa vrèman. Ok, pa gen pwoblèm, la m konprann. M panse se te yon pwoblèm ou te gen ak bwa an jeneral, wi. E pa kesyon de renmen m pa renmen bwa. Ou konnen m fèk fin akouche, bwa p ap bon pou mwen. Se fèy aprè akouchman ou bezwen? Wi, paske m pa bezwen fèy la gen bwa. Paske ou konnen dlo cho e chofe m pral chofe l pou m chita sou li. Si l gen bwa l ka chofe anndan m. Ok, bwa ap twò cho anndan w. Bwa ap twò cho anndan m. Ok, paske si l twò cho l ka boule w. Li ka boule m paske m fèk fin akouche. Oh, ok, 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 m konprann. Tande non, pawòl pa pou mwen, eskize m wi. Ok. Nou nan mwa desanm ou di m ou fèk akouche. Wi. Sa vle di siman se blòk fevriye, mas yo ou t ansent. M pa konprann. Men gon bagay m pa ka fin konprann paske se konfinman, w abite pou kont ou, e se 2 mèt 50 de distans bagay la ye, kòman w te fè ansent nan la? Oh, m pa konprann sa mesye a ap di la, e fè m bezwen wi. Non, pawòl pa pou mwen. E jiske m twouve, ou konprann? Paske gon kesyon konfinman, 2 mèt 50 de distans epi pou te tonbe ansent. Men se fèy m vin achte. Bon, e pa fòt mwen non, ti cheri, ou pa bezwen bat mwen non, ou konnen nan HC Production se yon lòt stil di moun ou bay pou kliyan yo, ou konprann? Ou abite pou kont ou, se pa operasyon di Sentespri ou t ansent machè. M pa konprann mesye fèy sa a. Ha! De tout fason ou pa rele mari. M sispèk se yon Ayisyen san prensip ki pou fè travay sa a. Pase 2 mèt 50 sa ou pa ka tonbe ansent pou kont ou, ou pa rele mari. Ou pa viv Jerizalèm. Poko mouri, pa nou sispann jwi lavi. Menm lè anpil nan nou ap soufri, ann di mèsi pou lavi. Ann nou fon reflechi, pou kilès Ayiti? Nou genlè bliye se linyon ki te fè n gen yon peyi.